2 milya 258 milyon 795 mil 683,56 dola ameriken, se kantite lajan sa a ke la Cour supérieure des comptes et du contentieux administratif te fè konnen nan yon premye rapò ke yo te drese nan kad dosye Petro Caribe, se kantite kòb sa a ke yo ta fè konnen ki volatize, ki disparèt tankou lafimen. Sa fè lontan ke w ap tande kesyon sa a, kot kòb Petro Caribe a? Èske w konnen kiyès ki te vini ak mouvman sa nan peyi Dayiti? Kisa Petro Caribe li ye reyèlman? Konbyen kòb Ayiti dwe nan kad pwogram sila? Siman gen detay ke w pa t konnen. Donk videyo sa nou fè l spesyalman pou ou jodi a, pou nou pote tout detay pou ou nan kad dosye sila. E m garanti w aprè videyo sa, ou p ap mande kot kòb Petro Caribe ankò, paske repons lan nan videyo sa. Gwo bonjou, gwo bonswa tout moun, nou rantre lakay ou ak menm kè kontan an pou nou vin vide enfòmasyon sou ou. Petro Caribe se alyans ke peyi Karayib yo ak Venezuela ki se premye ekspòtatè petwòl bri latino ameriken. Donk se alyans sa a ke yo fè ki te pran nesans an jen 2005. Lè sa a l te regwoupe 18 peyi. Akò sa a te pèmèt peyi sa yo achte petwòl nan men Venezuela a dè kondisyon de pèman preferansyèl. Kisa sa vle di? Lè yo di w ke w ap achte a dè kondisyon de pèman preferansyèl, se kòmsi w achte pen nan men yon moun, li vann pen yo 10 goud. Lefè ke ou se zanmi l, li fè w gras, li fè w yon favè, li ba w pen an a 8 goud. Donk, li retire 2 goud pou ou depi anlè. Donk, se sa sa vle di lè yo pale w de kondisyon de pèman preferansyèl. Nan akò sa, nan kad akò sa, 200 mil baril petwòl chak jou, se kantite baril petwòl ke yo founi ak peyi ki, alò, eta benefisyè pwogram sa yo. Ayiti, konparativman ak lòt peyi nan Karayib la, non sèlman li jwenn de kondisyon de pèman preferansyèl, men l jwenn anpil avantaj, alò l te jwenn anpil avantaj nan kad pwogram sila. Ou pral wè tout sa yo avè nou nan videyo sa. Kisa sa ta itil, pwogram sa, kisa l te itil peyi Dayiti? Nan kad akò sa te demare an oktòb 2007, Leta ayisyen te benefisye fasilite pou li achte gazolin, dyezèl, kewozèn, mazout men tou asfalt nan men Venezyela ki se prensipal founisè nou, e sesi depi 20 tan. Donk se sa pwogram sa a li te ede Ayiti fè. Kounye a si m ap achte nan men Venezyela, kòman kondisyon yo te ye pou m te fè kòmand? Kòmand yo se te biwo de monetizasyon ki te responsab pou l te fè yo. Donk li fè yo nan men konpayi peyi Venezyela a ki se PDVSA Petroleo SA. Donk se BMPAD ki te responsab plase kòmand yo. Kòman pou n te peye kòb sa chak fwa nou achte? A chak fwa gen yon kòmand ki rive nan peyi Dayiti, nou te sipoze peye yon premyè pati kach apati de premye jiska 30 jou ke kòmand lan li livre a, san enterè. De 31 a 90 èm jou kòmand lan, nou t ap peye 2 pousan enterè anyèl. A chak fwa gen yon kòmand, gen yon dèt ki t ap kimile. E dèt sa a, se li menm ou ta pral peye sou 25 an avèk 1 pousan enterè anyèl. Kontrèman ak lòt peyi ki nan pwogram sa a, Ayiti se pa jwi l te jwi opòtinite ankò. Ayiti te genyen 2 ane de gras avan premye vèsman l sou dèt sa. Sa sa vle di? Se kòmsi m ap vann ou diri. Mwen di w ou gen yon dèt 10 goud pou ban mwen. Men w ap fè 2 zan ou poko peye m non. Gras 2 zan ou p ap peye, w ap achte, w ap vann. Ok, donk Ayiti te genyen 2 ane de gras konparativman avèk anpil lòt peyi ki te nan pwogram sila. Tande byen wi kòman w te sipoze peye. Depi lè kòmand lan rive a, w ap peye san w p ap peye enterè de premye jiska 30 jou. Men de 31 jou a 90 èm jou kòmand lan, w ap peye a 2 pousan enterè. Chak fwa ou gen yon kòmand, gon dèt k ap kimile, paske se yon pati ke w ap peye nan kòb sa a, tout dèt sa a ou pral gen pou peye l sou 25 an a 1% enterè anyèl silvouplè? Humm! Lefè ke w ap peye yon montan kach a chak kòmand, yo takse nou, pa vre? BMPAD li menm, li t ap takse an retou oubyen l ap faktire pito konpayi petwolyè lokal yo. Sa vle di, otomatikman, gaz la li vini, moun k ap vann gaz nan peyi Dayiti, yo sipoze peye BMPAD kach pou BMPAD li menm, pandan 30 jou sa l genyen kòm delè pou li peye konpayi PDVSA, Petroleo SA. Kòman pou n te peye? Ebyen nou te gen yon kont Petro-Caribe ki te loje nan BNC. Sa vle di, tout konpayi k ap vann gaz yo, yo peye Leta ayisyen, yo peye BMPAD. BMPAD li gen yon pati nan kòb gaz la ke l ap bay. Donk, Leta ayisyen te gen posibilite, rès kòb sa ki nan men l benefis, li te kapab envesti l nan lòt bagay, lòt aktivite. Epi, lè l konnen l pral peye dèt sa sou 25 an, pou l pa t nan tèt chaje. Se konsa sa li te fèt. Kòman peyi Dayiti li menm li konsome gaz? Konsomasyon petwòl chak mwa peyi Dayiti, selon yon rapò, li estime a anviwon 13 milyon galon. Sektè motorize nan peyi Dayiti, se apeprè 100 pousan petwòl ke li itilize. 80 pousan an, se pwodiksyon, alò, pwodiksyon elektrisite. Donk, pou nou, pou kesyon kouran nan peyi Dayiti, se 80 pousan petwòl li fèt. Donk, 20 pousan an, se sistèm idwoelektrik. Donk, se konsa nou menm nan peyi Dayiti, nou fonksyone ak kesyon gaz. Kounya la, gen yon kesyon de gaz la k ap vann ak yon pri sou mache entènasyonal la. Nou te gen yon favè ke yo te fè nou nou menm, chak fwa li monte, kantite kòb ke n ap bay an kach la, li ap diminye pou nou otomatik. Donk, si l monte, ou pa gen pou al peye plis. Sa se avantaj ke n te jwi toujou nan kad kesyon Petro Caribe a. Depi lè akò sa li antre an vigè, 31 mas 2014, Ayiti te enpòte anviwon 24,4 milyon baril pwodui petwolye ki te evalye ak yon valè, tande byen, 3 milya 175 milyon 804 pwen 910 dola ameriken. Donk depi lè nou te kòmanse achte gaz kòm nou te sipoze peye, pòsyon kach pou n te peye a te evalye a 1 milya 402 milyon 942 mil 058,56 dola, sa n ta sipoze bay. Nou te bay ak PDVSA Petroleo 1 milya 325 milyon 100 mil 407,4 dola. Donk nou pa t fin peye tout. Sa se yon pati, nan pati sa sèlman nou te gentan gen dèt. Dèt ki te kimile a lon tèm nan, jiska 31 mas 2014, ki te sipoze peye sou 25 an, li te evalye a 1 milya 772 milyon 862 851,49 dola. Men, aprè seyism ki te kraze peyi a 12 janvye 2010, yo te fè nou favè, yo te anile 395 milyon dola pou nou nan dèt sa. Men, pa konsekan, dèt efektiv ke Ayiti genyen anvè Venezyela nan kad pwogram sa a, li evalye ak 1 milya 377 milyon 862 mil 851,49 dola ameriken. Kidonk, sa se kantite kòb nou ta sipoze bay depi lè pwogram nan te antre an vigè jiska 31 mas 2014. Hum! Lòt peyi podyab, malgre ki pa gran peyi ki jwi favè sa, ki pa jwi tout sa Ayiti jwi kòm privilèj, pa egzanp, 2 zan gras sa ke yo fè nou, men kòman yo te jere kesyon Petro Caribe. Pa egzanp, Kiba li menm, nou konnen, ki pa nan kesyon koze pil kòb li menm, li te bay Venezyela medsen, pwofesè e dè kad militè, oke, pou te konpanse nan dèt li a. Repiblik Dominikèn li menm, sa e peyi kote gen moun k ap panse wi, yo te bay siwo glikoz, yo te bay ariko nwa. Nikaragwa li menm kisa l te fè? Li te bay Venezyela vyann, li te ba l ariko, li te ba l lèt, li te ba l mayi pou te konpanse dèt sa yo, paske kòb la li anpil. Kidonk, yo gen posiblite lè yo vann gaz la yo menm, lefètke yo konpanse yon pati, yon grann pati nan dèt la ak pwodui, ak sa ke yo fè, yo devlope peyi yo, yo envesti nan kesyon enfrastrikti lakay yo. Men malerezman nou menm nan peyi Dayiti, nou pa t fè sa. Malgre nou te jwenn plis privilèj pase yo. Donk, dèt sa sou 25 an, se ou menm, mwen menm, k ap gen pou peye l. Donk, lè w wè La Cour supérieure des comptes ap met rapò deyò, met rapò deyò, pako janm gen anyen ki fèt, dèt la li la, se kontra, kèlkeswa fason an, nou sipoze peye l. Mouvman kont Petro Caribe sa, li lanse 14 out 2018 pou listwa e pou laverite, se sineyas Gilbert Mirambeau ki te pibliye l sou rezo sosyo yo. 15 out 2018, rapè ayisyen K-Lib te pataje l. Depi lè sa, mouvman sa li gaye nan peyi Dayiti. Vandredi 24 out 2018, premye sitting ta pral òganize devan la Cour supérieure des comptes et du contentieux administratif. Gen plizyè rapò komisyon senatoryal te mete deyò, yo te fè sou 8 an. La Cour supérieure des comptes te fè pa l la sou yon peryòd de 10 an. E gen anpil non ki epengle nan kad rapò sila. Malerezman, pako janm gen anyen ki fèt. Nan premye rapò Cour supérieure des comptes, se te 62 plent ki te depoze devan kabinè denstriksyon kont dilapidatè fon Petro Caribe yo. 22 fevriye 2018, kabinè enstriksyon te deklare l konpetan pou l te trete dosye Petro Caribe a. Malgre Kou dè kont mete lòt rapò ankò, kisa k ap fèt? Konbyen moun y ap arete nan kad dosye sila? Men kèk pami non pou rapèl ki te epengle nan dosye sila. Ansyen prezidan Joseph Michel Martelly, ansyen minis Laurent Lamothe, Jean Max Bellerive, Jocelerme Privert, Jovenel Moïse, Florence Duperval Guillaume, Eustache Saint-Lô ki te èks direktè jeneral Biwo Monetizasyon et du Programme d'aide au Développement, BMPAD, Josepha Gauthier, et j'en passe. Gen plizyè non ki site nan kad dosye sila ke yo epengle. Malerezman, pako janm gen anyen ki fèt. An mwens pase 20 tan, Ayiti te jwi 3 opòtinite majè, alò l te jwenn 3 opòtinite majè pou l te soti tèt li, pou l te dekole jan atis la di l nan mizik li. Koperativ, la grande générosité internationale post séisme, kesyon Commission intérimaire pour la reconstruction d'Haïti, sa yo rele CIRH la, e pwogram Petro Caribe. Peyi ki devlope se peyi ki konn kòman pou yo jwi opòtinite. Malerezman, Ayiti still ap make pa sou plas. Jis imajine Ayiti te jwi oubyen te eksplwate youn nan opòtinite sa yo. Ki bò Ayiti t ap ye nan moman la? Èske ou menm ou t ap oblije kite peyi w, al pase mizè nan ekip bann lòt peyi? Anpil fwa se tounen nou oblije tounen nan peyi nou ankò. Anpil fwa nou pati men se mizè n al pase. Mwen rele Wisly Jean m renmen w anpil. N ap kwaze pou yon lòt sòti. Que Dieu bénisse Haïti.